nan koral la ansanm. Nou nan koral la ansanm. Nou nan menm gwoup vwa. E m pa byen avèk entèl ki bò kote m nan. Epi kisa n vin aprann fè la? Nou vin aprann chante pou n glorifye Bondye. M pa konn kisa moun nan fè w. Ou wè l te vin lakay ou, li te joure w byen joure. Ou wè nan biznis ou moun nan te vini, li derespekte w. Li pote yon bò biznis la ale. Bib la mande se pou w toujou sa, salye w. Se pou w toujou byen ansanm a, se pou w toujou renmen byen pou. Ou wè si pa genyen bon rapò ant madanm ak mouche, priyè w yo, lè w fè yo, Bondye p ap tann vwa pou l ta egzose priyè w la. Konbyen madanm k ap viv nan kay la ansanm avèk mari a, nou gen yon pakèt tan n ap fè diskisyon maten, midi, swa? Epi w pa wont, ou vin k ap priye la a? Bon, si w pa t konnen, ok, si w pa t konnen, si w pa t konnen, ou te pa t konnen, ou te tou pa t konnen. Men kounye a, men pawòl la di konsa, wè, depi pa gen bon rapò nan fwaye a, ou pa bezwen priye. Paske si w priye, si w priye, Bondye p ap Bondye wè depi ou pran angajman ou marye, ou lakay ou avèk mari w, ou lakay ou avèk madanm ou, ou gen timoun, si Bondye poko ba w pitit, oubyen nou de a, nou koup la, nou lakay la, evite pou n pa tonbe anba peche sa. Jere ti konfli ke nou genyen yo, ti malantandi ke nou genyen yo, jere yo avan solèy kouche. W ap gade pou wè ou kwaze avèk mesye a. Ou kwaze avèk mesye a, ou mande l pou madanm nan, paske l pa byen a madanm nan, li pa ka ba ou eksplikasyon pou madanm nan, ki kote l ye, èske l lakay la, èske l nan mache, èske l nan jaden, èske l al travay, li pa ka di w anyen paske l pa byen a. Bon, kesyon inimitye a, li antre nan tout bagay. Li antre ladan. Epi m ap retounen di l ankò, m ap santre mesaj la sou sèvis n ap ofri bay Bondye. Ou wè, si w se yon fanmi, oubyen ou an koup, ou avèk madanm ou, oubyen ou avèk mari w, ou te mal dòmi yèreswa, oubyen nan semèn nan, nou te gen yon bagay, nou poko antann nou, nou poko rekonsilye, kèlkeswa travay ou t ap vin fè a la, rele responsab la, di non, chwazi yon lòt moun, mwen menm mwen pa prè. Non, kounya la, ou pa vle moun wè ke ou pa ka o pòs, ou pa ka o randevou, epi sa w vin ofri bay Bondye a, Bondye pa resevwa l. Bondye pa resevwa l. Nèg la fin frape madanm ni, byen frape nan sware a wi. E pa de ti move pawòl yo di non. E pa de ti pawòl dwòl ki repete non. Epi w pa pè la, ou vin la w vin chante. Ou vin la w vin pran mikwo.